ap fè moun pè, ap vin pale bullshit. Tout sa n ap fè la e bullshit. Nou konn pwoblèm peyi a. Nou menm opozisyon nou se yon pwoblèm, konstitisyon se yon lòt pwoblèm, sosyete a se yon lòt pwoblèm. La nou yon geto, si yon nèg jwenn yon viza pou l pati lòt nèg yo rayi l. E konsa Ayisyen ye. Konstitisyon nou, deviz nou di l'union fait la force, an Ayiti youn rayi lòt. E nou pa gen okenn pwojè. Nèg ki pa gen 5 kòb la vle achte yon tèt bèf. Anvan w achte yon tèt bèf, fò w voye pitit ou lekòl. Anvan w achte yon tèt bèf, fò w ta achte yon kay. E nou k ap mal jere tèt nou. N ap akize moun paske nou pa konn sa pou n fè. Nou mete l sou do yon moun. Yon prezidan yon peyi, se li k pi fèb nan sistèm nan. Yon depite ka revoke yon premye minis, prezidan pa ka revoke l. Sa vle di prezidan pa gen pouvwa. Se konstitisyon k pwoblèm peyi a. Nèg la ap pran pòz vòlè de Petro Caribe, se yo k pi gwo vòlè. Tout moun pran pòz, jodi a gon jounalis ki di m o yo endekse Michel Martelly nan Petro Caribe. Mon frè, Michel Martelly pa konn manyen kòb leta. Prezidan pa manyen kòb leta. Pandansetan tout moun konnen yo te vann yon chèk Pierre Esperance 1 milyon goud epi nou bwè sa, pèsonn pa di anyen. E paske vòlè ap pwoteje vòlè. Vòlè ap pwoteje vòlè epi yo bezwen akize moun. M konn pwoblèm nou. Sa nou pè a se bilan 1 an aprè. Nou pa pè 5 an Jovenel la, nou pè 2022 a, ebyen siga nan bouda nou.